Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Yo, yo, jodi a m vin fèw dekouvri yon gwo erè ke ou konn fè sou TikTok. M jwenn anpil kont TikTok e m verifye anvan wè m pote videyo sa, so pou m ka wè eske yo menm yo dekouvri sekrè sa deja. Gen moun ki fèl, men e pa tout moun ki konnen. Si w poko te konnen ti sekrè sa, vini m moutre w li. Ann tou ale sou aplikasyon TikTok lan, m ap tou esplike w kisa ke l ye. Pandan ke ou pral sou aplikasyon TikTok lan, epi men sa l ye. Èske w te konnen lè ke ou like yon videyo, epi plizyè moun wè tout tip de videyo ke w ap like? Non, opsyon sa w pa t konnen l. Poukisa ke l bon? Ou gen dwa ap fè l an kachèt, an sekrè ke ou pa vle kite de moun wè ki tip de videyo ke w ap like, enben, men rezilta a. Ou prale la nan 3 ba yo anlè a la. Epi ou prale nan paramèt e konfidansyalite. Epi ou prale nan konfidansyalite, w ap moute l konsa. Lè ke w rive la, èske nou wè kote k make videyo j'aime la nan opsyon sa? Lè w klike ladan l, n ap li pou w ka tande. Qui peut regarder les vidéos que tu as j'aime. Donk, ou menm si ke ou mete l nan tout le monde, se tout moun ki abòne avè w e tout moun ki vin sou kont ou an k ap wè tout videyo ke ou menm ou like. Si ke ou mete l nan moi uniquement, se sèl ou menm k ap gen dwa wè tout videyo ke ou menm ou like. Donk, ou menm, sa ke m ta vle w fè, si l te nan tout le monde konsa, w ap mete l nan moi uniquement. Donk, se sèl meyè fason ou menm w ap kapab evite ti pwoblèm sa a pase sou kont TikTok ou an. E pa bliye, gen bagay m ap vin avè l pou ou de TikTok toujou. TikTok fenk ajoute de opsyon la, m panse ke ou menm ou bezwen siyifikasyon yo. Prèske pa gen ayisyen ki fè tutoriel de TikTok ki pale de enfòmasyon, aplikasyon, etc ankò. Men, mwen menm, mwen la pou m ka pote tout enfòmasyon pou ou. Epi like videyo yo, chak kan nou lage, se yon fason pou ka ankouraje nou nan travay la. Si ke ou gade videyo yo ou pa like yo, sa vin ban nou yon dekourajman, fè nou pa vle travay toujou. E nou te ka pote videyo plis pou ou, pi rapid, men akoz ke ou pa like, ou pa abòne, ou pa, bon, m pa twò enterese de abòne, m jis bezwen pou nou gade videyo epi like yo senpman, epi just pou nou travay pou ou. Mèsi, m ale, n ap pran nan yon lòt videyo tutoriel.